Bible dit, bénissez et ne maudissez pas. Men, nou rive nan yon moman kote ke nou wè dèy de sèvitè Bondye, de moun ki t ap mache avèk Kris, e nou kapab di fidèlman, de moun ki te nan sosyete nou an, reprezante de modèl pou de jèn, men finalman ki rive pa ap komèt de gaf, ki rive ap fè de zerè kapital, e ke nou menm, nou bezwen evite de bagay ke ki pa bon ditou pou non sèlman nou menm k ap sèvi Kris, k ap mache avèk Kris, k ap sèvi Bondye, ebyen, nou bezwen pran de rekil, nou bezwen fè de otokritik sou tèt nou, nou bezwen poze tèt nou kesyon, kisa k ap pase, e nou bezwen chèche Bondye tout bon. Paske nou rive nan yon moman kote ke ènmi an, Satan le dyab, l ap enfiltre tout ti alkolit li yo, l ap enfiltre tout ti alkolit li yo nan asanble nou yo, men malerezman anpil nan nou e pa gen kapasite pou nou disène de sa, e nou pa konprann sa k ap rive yo. Nou rive nan yon moman kote ke levanjil bezwen grandi, levanjil dwe grandi, levanjil dwe ale bokou pli lwen, men konsa nou ap pran anpil frap nan sektè evanjelik la. Sitou nou menm Ayisyen, nou ap soufri anpil akoz gen de gaf k ap fèt nan sektè evanjelik la. Ebyen, nou rive nan yon moman kote ke nou bezwen, nou nan nesesite pou nou konnen Bondye. Nou nan nesesite pou nou fè de Bondye referans lavi nou tout bon. Pa genyen de gran sèvitè devan Bondye. Devan Bondye, nou tout se anfan. Devan Bondye, nou tout se timoun. Men mentenan, pandan nou tout se timoun nan, nou p ap krache sou anyen ke yon patriyach te fè avan nou. Nou pa gen dwa sa pou nou krache sou tout sa yon patriyach te akonpli dan le tan, ni nou pa genyen pou nou ap chèche jistifye pou nou pase pou pi bon. Youn nan bagay nou bezwen fè nan sektè evanjelik lan, se ke nou bezwen priye pou lè sen. Car l'apôtre Paul nous l'a recommandé de toujours prier pour les saints. Lè genyen de frè, de konpatriyòt, ou gen dèyè de konfrè, de kolèg ki nan yon sitiyasyon ki pa kòrèk, e ou jije li nesesè pou sèlman kritike, ebyen w ap gen pou wè avèk Bondye. Nou rive nan yon moman kote ke nou bezwen priye pou les leaders spirituels en Haïti. Les leaders ki gen des renommées internationales, les leaders ki ap desèvi e de moun ke yo dwe kondwi vers le trône, ke yo dwe mennen au bon port, ebyen nou gen aktyèlman des bergers ki totalman dans l'erreur, men malerezman antouraj yo pa pèmèt yo konprann si yo nan erè. Paske gon espri d'égarement ke le dyab lage sou anpil asanble, e anpil moun ki nan alantou lidè sa yo, yo pa ka deside bay okenn bon konsèy, yo pa kapab paske yo gen tèt yo bese, yo pa gen ase de karaktè pou yo konseye lidè lan de manyè pozitiv. Ebyen, mes frères et sœurs, ou menm ki pral wè videyo sa, si w se kretyen, ou nan nesesite pou w priye pou les leaders haïtiens. ou poko kretyen tou, pa kritike san ke ou pa konprann anyen nan sa k ap fèt yo. Paske, il n'y a aucun rapport entre la lumière et les ténèbres. Ou menm ki se kretyen, ann nou fè yon otokritik, ann nou chèche konprann, ann nou chèche konprann kisa Bondye vle pou nou kapab sèvi l pi byen. Bondye beni w. M espere ke ou va priye pou lidè w la, pou Bondye pa kite nou tonbe nan erè. Tout sa k ap pase sou rezo sosyo yo, Bondye gen kontwòl tout. Men kounye a nou menm, gen yon efò nou bezwen fè pèsonèlman. Ann nou rele sou tèt nou. Ann fè sa k depann de nou pou nou kapab sèvi Bondye pi byen. Si nou wè yon lidè tonbe nan erè, ebyen, devwa nou, se pou nou konseye l. E se pou nou konseye l, se pa pandan nou pral chèche pou nou pase pou pi bon, men nou dwe konseye l pou l sòti dan lèrè. Paske gen on enfiltrasyon ke lenmi ap fè, l ap chèche enfiltre l anndan asanble nou yo pou l kapab devye nou nan dènye kous sa nou ye a. Paske raple ke se pa moun ki te kòmanse kouri avan an ki ap rive genyen pri a, men se lè w kouri jiska lafen. Se pa paske w te kòmanse kouri avan m ki fè w panse ou ka benefisye de pri final la. Pri final la, li rezève a moun ki pèsevere jiska lafen an. An nou priye kont espri dògèy. An nou priye kont espri awogans. An nou priye kont lespri pa m pi bon. Paske un jour viendra où nous tous rendrons compte à Dieu pour nos actes et nos mots. Dieu vous bénisse. Shalom, shalom.